Mwen, mwen di w, imedyatman m parèt nan ti baryè a pou m soti, e lè a m santi m nan gaz. M pou m kouri m soti. M fè yon bon tan kanpe deyò a, epi m ap jere tèt mwen. Apre sa, m reantre, m reantre pou m al fè yon grenn bagay. Verifye èske gen yon bonbòn gaz anndan. Bonbòn gaz anndan an, ok, ok, vwala. Èske, paske m te, paske lè m kanpe deyò a, m ap di, kèt jan gaz sa ye a la, kote m pran sant gaz la, e anndan gaz la ta sipoze bay. Paske pou jan m santi l lan. Mwen retounen rantre. Se premye bagay mwen fè. Mwen retounen rantre, lè m rantre, m fè ti gade, paske si m te devan, m gade dèyè, m fè ti pase devan kote materyèl yo, m pa wè gon bonbòn gaz. Sa vle di, mwen pa vle di se pa anndan l bay, men mwen on ti jan pa rapò avèk ti analiz sa yo, ta vle ekate posibilite pou ta di anndan ke egzakteman ke l bay. Ok, vwala. Lòt bagay ki gen ankò, si gaz la bay pre anviwònman, gaz la gen dwa pa anndan, wi, li gen dwa bay pre anviwònman an deyò a, wi. Li ka toujou fè gwo efè sa yo anndan. Ok. Donk mentnan mwen panse ke sa ki rive a, li se yon bagay pou nou deplore. E m ale trè lwen pou m di, si nèg yo nan sektè evanjelik la, si se vre, se sa l ye, se yon moun swa ki gen pwoblèm a Yave Jire, ou gen pwoblèm, gen pwoblèm a ras, ki antre anndan, san teni kont de lavi lòt moun ki anndan yo, pou l ta antre anndan, pou l bay yon gaz, nou sipoze kòmanse pè moun ki genyen nan sektè evanjelik la. Wi, wi. Si se ta yon bagay konsa. Si se ta sa. M byen presize, ban m redi l ankò pou moun pa di sa m pa t di. Si se ta yon moun ki ta gen yon pwoblèm swa ak ras, oubyen ak Yave Jire, oubyen nenpòt lòt gwoup, nenpòt lòt atis ki te nan pwogram nan, ki ta chwazi vin anndan a yon gaz pou l bay yon gaz anndan san teni kont de eta sante lòt moun ki anndan yo, ki te swa ka mouri, oubyen ki ta ka toufe, oubyen ki ta ka gen anpil lòt malèz. Moun nan pa ta teni kont de tout sa pou l ta di kèt menm lè m gen pwoblèm a Yave Jire, m pa ka vin bay 150, 200 moun gaz anndan la a. Si se ta sa l ta ye vre, nou sipoze kòmanse pè moun ki nan sektè evanjelik yo, yo ka fè plis ke sa.